Bonsoir a tout fan mwen yo e nou menm osi ki genyen pou nou al abòne avèk chanèl la epi mwen di nou mèsi davans pou sipò nou e mèsi enfiniman paske nap kontinye sipòtem. Mwen vini ak nou yon nouvo videyo pou nou. Jodi a mwen deside pale de lavi moun, sitou lavi fi kap viv sèl nan Brezil. Si ou menm wap viv Ayiti ou gen pou vini Brezil, sèl konsèy mwen pou ou, pa aksepte vwayaje pou kite mari w dèyè. Si ou vle pou fwaye w ret soude, ret solid. Epi, si ou menm tou ou ap sèvi Bondye fidèlman, ou gen dwa vini, vin travay, sa depan de mwayen nou. Vin travay pou ede mari w rantre vin jwenn ou. Si w ka rete, men si w konnen w pap ka rete, sè m, Sèl sa m ka di w, swa w voye mesye a vini pou mesye a travay, pou l ede w, osinon nou rete, youn rete tann lòt. Sèl sa m ka di nou, youn rete tann lòt. Paske Ayisyen, sitou gason ki nan Brezil, yo bliye se Ayisyen yo ye, yo bliye se menm nasyon, se menm san, se menm wout n ap fè avèk yo. Yo bliye. Yo pran fi, yo pran depi se ayisyèn ou yo vin nan Brezil. Pou yon gason ayisyen rann ou yon sèvis, li vle fòk se kò w pou ba li. E sitou si w pap travay menm, e si w pap travay, yo vle pou yo mande chèf travay yo a pou ou, se swa pou renmen avèk yo, swa e lòt chantaj y ap fè w. Nou konprann? Paske mwen menm se eksperyans vécu, se sa m pase, mwen pa ta vle ou menm ki Ayiti, epi ou menm tou ki nan yon lòt peyi, swa Sendomeng, swa nan yon lòt Anti, ou ta anvi vin Brezil. Mwen swete w pa vin pou kont ou, akonpanye w de mari w. Si w vle fwaye w rete solid, akonpanye w de mari w. Ou menm jèn fi ki vin nan Brezil, gen moun ki vini, se etidye paran yo voye yo etidye. Men bagay yo pa konsa, si moun nan vini li pa gen yon fanmi ni yon pwòch li ki pou resevwa l, se yon gason k ap resevwa l, moun sa ap vle fòk jèn fi sa plase avèk li anndan kay, epi pou l sou kont li, li menm l ap travay pou l okipe l. Osinon ke pou l fè l jwenn travay, fò l aksepte renmen avè l, menaj avèk li, pou l jwenn travay. Men konsèy m ap voye pou nou, nou menm gason ayisyen, pa bliye Ayisyèn sa nap bagay nou di konsa fòk se renmen pou l renmen avèk nou osinon yon lòt echanj pou l fè avèk nou pou nou fè l jwenn travay. Pa bliye nou gen yon sè, nou gen manman, nou gen kouzin, nou gen matant ki te ka nan menm sitiyasyon sa moun nan ye jodi a. E pa bliye chak moun k ap viv gen yon moman pou yo gen yon pwoblèm epi yon lòt moun ki pou rive sou wout yo, ki pou delivre yo sou wout li. Si pa egzanp moun sa a ou vle pou l renmen avèk ou, pou l mennaj avèk ou, pou fè l jwenn travay la, demen si Dye vle anfas moun sa a w al parèt e w gen yon pwoblèm, se moun sa a menm ki parèt devan w ki pou ta ede w. Kòman w ap santi w? Di m byen, kòman w ap santi w? Si se yon ti sè yon moun fè yon bagay konsa, kòman w ap santi w? Sèl sa m ka di nou, aji ak bon konsyans nou epi aji ak bon sans nou. Avan tou, m pap bliye di nou mete Jezikri nan lavi nou paske nan Jezi se la w ap jwenn tout bon bagay yo e w ap gen lavi ki pap janm fini an. Bonsoir, bonsoir a tout moun ki te pran bonsoir oubyen bonjou, sa depan de lè w ap fin tande l e de lè w ap kòmanse gade l la. Mwen swete rewè nou ankò nan yon pwochèn videyo e pa bliye like, kòmante e pataje l ak tout fanmi w e ak tout zanmi w. Mèsi.